Kòman l te ye? Kòm, men ok, pa gen pwoblèm. Kòm se cheve w ki gen plis enpòtans ke mwen, se m pran cheve a. M pran l. M pran cheve a, tande, kòm li ki plis enpòtans, m pran cheve a. Franchman, sensèman, si m te konnen e konsa relasyon t ap ye, m pa t ap foure kò m ladan l. M pa t ap foure kò m ladan l. Se yon mank de respè l ye, man. Ou pa t konsa lontan. Ou chanje, ou di mwen se yon lòt nèg k ap koze avè w. Lontan m pa t konn ap pale avè w, w ap vire do ban mwen kounye a. Kounye a do w ap vire ban mwen, man. Bon, m pale avè w, ou pa reponn. Sa w gen pou di m? Kòman sa m gen pou m di w la? Kisa w gen pou di m? M pa gen dwa di w anyen? Non, ou pa gen dwa di m anyen. Non, kòman moun gen mennaj? Ou mennaj ansanm avè m, ou p ap mennen m soti, ou p ap mennen m al fè zong mwen, ou p ap ban m kòb. Kòman moun gen mennaj? Lè m bezwen rad pou m achte, kòman m ap achte yo? An? Pou sa m fè. W ap vin wè menm yon ti chokola ou pa ka pote pou mwen. An? Pou sa m fè pou ou deja, yo pa ase? Sa m fè pou ou deja pa ase? Kot sa w fè pou mwen an? Sa m fè pou ou pa ase? Men kòman menm fanm ayisyèn nou fè engra konsa? Kounye a m vin san valè devan w, m pa fè anyen pou ou. Sa w fè a? Ou engra, ou konn sa? M engra menm. Kounye a, lefètke cheve w long, ou gen long cheve kounye a. Kòman l te ye? Kounye a, cheve w gen plis valè ke mwen, pa vre? Kounye a, cheve w gen plis valè ke mwen. Men lè w bezwen chokola, w a di cheve w ba w chokola. Nenpòt sa w bezwen kounye a, w a di cheve w ba ou l. Kounye a, lè m ap pale avè w, se do w ap ban mwen, se cheve w ki pi enpòtan, m ap pale avè w, moun nan cheve w ye. Cheve w gen plis enpòtans ke mwen? Yeah. Cheve w gen plis enpòtans ke mwen? Wi. Pase m cheve w gen plis enpòtans lan. Pase m wi. Kòman? Kòm, men ok, pa gen pwoblèm. Kòm se cheve w ki gen plis enpòtans ke mwen, se m pran cheve a. M pran l. M pran cheve a, tande kòm li ki plis enpòtans, m pran cheve a.